Kal Haïti 509, le comédien de tout le monde. Eh! Eh! Kote w sot la menm? Nan latrin nan m sòti. Latrin sa la menm, se latrin manman w a papa w li ye? Hein? Latrin manman w a papa w li ye? M pa konprann. Sa vle di si m nan yon lakou, m pa ka itilize twalèt li? Kaka mesye. Ki kaka? Ou nik vini la, ou nik vini la, se, ou, Non, ou pa menm mande. Ou serye? Mwen menm ki la depi sou tan bann machwè, depi sou Lesko, kounya la menm m nan lakou a la, kounya la, ou fèk vini la, ou al bese moun mwen nan lakou, m pa ka itilize latrin ni. Yon mo la, ou manje anpil. Sonje la. Gad jan lepè dwòl menn. Mwen mete 6 polo nan dife. Ou pa gen moun avè w la, ou pa gen pitit la, ou pa gen ti frè la, ou pa gen anyen la. Sèl ou menm 6 polo, demi douzèn polo. Ou mete nan dife, kounya la menm, ou kare moun yo la, nan vil latrin moun yo la. Ou bezwen plenn? Non. Ou bezwen plenn la? Moun tankou w, se nan raje wi pou al bese moun. Non, m pa konprann ou, ou dwòl. Si on mwa nan lakou an la, on mwa. Ou pa vle m itilize latrin ki ladann nan, ban m djòl ou pou m twalèt. Rete. Ah, ou pa manke frekan. Hein? Ou pa manke frekan. Kòman pou m ba w djòl, pou m ba w djòl mwen pou. Ban m djòl ou pou m twalèt. Kòman pou m ba w djòl mwen pou m kaka? Ou pa ka vin pou nwizib konsa menm. Kòman pou m ba w djòl mwen pou kaka? Hein? Ou frekan. Ah, pou mwen, monchè. Pou m ba w djòl mwen. Djòl ou pou m twalèt. Pou kaka. E pa sa w di la a? Hein? E pa sa w di la a? Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc-là. Hein?